Gade videyo sa jiska lafen pou kapab wè kòman l ap fini. Se te misye ki te marye ansanm avèk madanm ni. Sanzatann, madanm li deside pou l ba l yon bon ti jòf, pou l pase yon trè bèl moman ansanm avèk li. Waw! Pandan misye chwazi pou l pase bon moman ak madanm li, se nan menm moman sa yon moun vin deranje l. M pap ba w manti, menm mwen m t ap deranje. Lè manzè soti, lè l al ouvè pòt, kiyès li wè? L wè se manman mesye a. Manman mesye a salye l. Li di, Waw, kote m t ap viv lan, yo mete m deyò, e paske m pa gen posiblite pou m peye kay kote mwen rete a, e yo mete m deyò nan kay la. Manzè gade manman l, di, O, isi a se yon gadri ke l ye? Yo mete w deyò, chache yon kote w al rete. Men m pa kwè se isi a w ka chwazi vin rete. Epi sa w tande a, l tonbe ap pale byen fò ansanm avèk manman misye a, san ke li pa gen respè pou manman an. Lè misye parèt, li di, O, cheri, avèk manman w ap pale konsa? O! Pi sa w tande a manzè gentan deranje paske misye pran manman an li mete anndan kay la. Sa w tande a l ap twaze mesye a, li kòmanse santi l gentan gen pwoblèm. Wè vizaj li. Epi nan demen maten, pandan yo chita, epi y ap fè manje pou yo manje. Epi pandan l ap fè manje l ap twaze manman nèg la. Epi lè l fin prepare manje, ou panse l ta pran twa asyèt, li pran de asyèt. Lè mesye a di cheri sa k pase la? Kot manje manman m? Li di o, m pa sèvant manman w. M fè manje, lè m fè manje m bay moun ke m vle, ou pa ka di m kot manje manman w. Hein, si manman w bezwen fè manje li pral fè manje pa l, e pa mwen k pou fè manje pou li. Hey, mesye a deranje kanmenm. Misye pa konn kòman pou l fè, misye poko konn ki solisyon l pral chache la. Ki solisyon pou l jwenn nan moman sa la. Epi manzè li menm ap souri. Waw! Se gen fanm ki gen kè di wi mesye. Epi nan demen maten, sa w wè la, manzè leve, l ap netwaye zong, epi l bay manman netwaye douch la. Hey! Pandan manman ap netwaye douch la, li di, silvouplè, èske w kapab pran sa pou mwen? Li di, o, gad yon dam frekan! Hein? Ou pa pèmèt ou ap di m al pran sa pou ou? Menm moman mesye a parèt, li di, o cheri, sa w ap fè manman m la a? Hey! Mesye, di m non, si n te nan ka sa, kisa n t ap fè? Pou yon fanm chita pran manman n ap fè pase mizè konsa. Epi sa w tande a di, dam sa vin nan kay la la, m pa konn sa l vin regle, e m pa kwè menm ki k ap fè bòn li, li sipoze netwaye tout bagay nan kay la, paske mwen menm m pa la pou m fè bòn li mwen menm. Hey! Mesye, m pa konnen, antanke gason, kòman w t ap santi w pou wè yon fanm ap maltrete manman w konsa? Hein? Men m ta renmen w gad video a jiska lafen paske li gen yon trè bèl leson. Hein? Kòman w santi w antanke gason pou chita ou wè yon fanm ap maltrete manman w konsa? Waw! M ta renmen w swiv byen video an paske video a gen yon trè bèl leson k ap degaje anndan l. Epi lè misye leve, misye pa konn kisa pou l fè. Li oblije pran rad manman l, pran malèt manman e pou l pran lari, pou l wè kote pou l al met manman paske l pa vle kite manman nan kay la paske madanm ni ap fè l pase mizè twòp. Waw! Epi gon vwazen k parèt. Vwazen an di, Waw, vwazen, m tande gen anpil diskisyon lakay ou a, m ta renmen konn sa k genyen. Misye di, Bon, vwazen, m p ap ba w manti, madanm mwen pa vle manman m anndan kay la, e m pa konn kisa pou m fè, e m deside m pou m al met manman m yon lòt kote. Men m poko konn kisa pou m fè. Waw! Mesye, an reyalite, mesye, a, e pa tout moun k ap gen kè non pou sipòte yon aksyon konsa, pou yon nèg gad kòman yon fi ap maltrete manman l. E menm konnen ou renmen fi an, ou renmen manman w, men videyo sa gon trè bèl leson k ap degaje anndan l. Vwazen an di, bon, m pa konn kisa w deside pou fè nan ka sa, sonje mizè manman pase ansanm avèk ou, e m pa kwè ke ou te ka kite madanm ou fè w ap imilye manman w. Pa bliye lè w te piti ki mizè manman w te konn pase ansanm avèk ou, e jounen jodi a pou devni sa w ye a. Se vre madanm ou ap fè manman w pase anpil mizè, e men m konnen ke manman w pase plis mizè ansanm avèk ou. Men waw, vwazen an ap di tout sa ke li konn abitye tande nan kay la. Epi menm moman vwazen an di bon ou pa gen lechwa non ou oblije fè yon jès achte yon kay ba manman w, paske ou gen mwayen ou gen posiblite, ou oblije achte yon kay ba manman w, paske si se pa sa w fè, e li pap bon pou ou paske manman w pase twòp mizè ansanm avèk ou. Medam, m ta renmen di nou sa nou menm k ap gad videyo sa. E nou dwe respekte manman mari nou, paske si ke nou pa respekte manman mari nou, pa bliye si manman, si dam nan te jete pitit la ou pa t ap jwenn li, ok. Epi se nan menm moman an misye al achte yon kay bay manman an, waw! Lè manman wè mezon an, manman an sezi, manman an etone. Èske w konnen tou si madanm misye a pa t imilye l, li t ap janm gen panse sa l achte mezon an bay manman l? Men se anndan imilyasyon yo ke l al achte mezon an bay manman l, tandiske l te gen posiblite a ositou pou l te achte mezon an bay manman l. Men, sa kapab rive l potko gen panse sa pou l te fè l. Men, se aprè imilyasyon yo, vwazen an vin pale ansanm avèk li ki fè li achte mezon an bay manman l paske madanm li t ap maltrete manman l. Men ki leson k ap degaje anndan videyo a? Se ke misye renmen madanm ni e l renmen manman l. Li pa bay manman l priyorite sou madanm ni e li pa bay madanm ni priyorite sou manman an. Se ke se madanm nan k chache pran priyorite a men misye pa bay madanm ni priyorite sou manman an. Se ke leson k ap degaje anndan videyo a, pandan ke ou renmen madanm ou, pandan ke ou renmen manman w, ou dwe gon fason pou jere sitiyasyon sa. Paske lè sitiyasyon sa rive anfas ou, ou pap konn kisa pou fè. Misye pa kraze fwaye l pou manman l, ni tou li pa kraze manman l pou madanm ni. Men l chache yon fason pou l jere pwoblèm nan. Anndan yon relasyon, lè manman kanpe, lè papa kanpe, oubyen lè fanmi kanpe anndan relasyon an, ou dwe konnen ou dwe gen respè ni pou manman an, ou dwe gen respè ni pou madanm nan. Se ke w pa dwe kraze fwaye w ni pou manman an, ni tou pa dwe kraze manman w pou fwaye a. Paske yo toulede itil ou. San manman w pa t ap viv, se vre w gentan jwenn yon fanm ke w renmen anpil. Ou pa sipoze kraze fwaye a pou manman w paske w gentan marye. Anben w pa sipoze kraze manman w tou pou fwaye a. Se leson sa k ap degaje anndan videyo a. Si w te renmen videyo sa, pataje l. Fè l rive lwen, fè l jwenn yon pakèt moun pou yo wè leson k ap degaje anndan fwaye a, pou yo sispann kraze fwaye pou manman, ça n'existe pas, ni tou pa kraze manman pou madanm. Le Grand Darius.